Se konsa moun Facebook. Majorite machann ou wè la, keseswa yo te dyòl sirèt, keseswa yo te dyòl gouyad, keseswa yo te dis yo te dat, k ap mennen de nos jours la, menm yon bigòp yo p ap ban mwen. On sèten moman done, m te la, m te ba yo videyo, m te ba yo flyers, mwen mete biznis yo sou yon anplè. Men de nos jours, se mwen k tounen bèt nwa. M just pran bal mwen, yo fè m vale saliv mwen. Paske 1, si Letènèl t ap leve moun, si Jezi t ap leve moun mouri, li t ap fè mirak, bay manje, epi Jida kanpe l trayi l pou pyès monnen, pa gen anyen m wè nan lòm m pral believe. M just ap toujou kontinye fè sa m ap fè a. Ou vin la ou pa gen vizibilite, m ap ba w videyo, m ap ba w flyers, m ap share pou ou, m ap sipòte w paske m pa care de paj Facebook. M pè Jojo deja, e pa paj Facebook ki bay definisyon m. Li di, you need to understand that. Best way pou di la Ayisyen, lè l ap fè yon konvèsasyon, tande sa k pa pale a. Lè yon nèg vin a, tankou ti fanm nan k pran foto bwa Merize l met deyò a. Ou panse se rayi l rayi Merize? Non, se yon.